mesye, la fanmi an jeneral, kòman nou ye? Mwen konnen nou pa fin trè byen, men gras a Dye nou la, n ap lite, n ap fè efò. Nou gen kèk jou nou pa tande vwa sa, toujou de menm, Bitolyen Belizaire officiel, chanèl moman, chanèl tout peyi a. Jodi a nou gen yon espesyal videyo nou vin pataje avèk fanatik, zanmi nou yo pou nou montre gen de talan ki kache, men si ou ta bezwen yon bon talan, se anndan legliz ou kapab jwenn li. Men nou pral prezante nou yon videyo yon jèn gason ki chaje talan, ki anpil kapasite, misye se yon gitaris, mwen menm m pa konn non l. M pa konn non l, men senpleman mwen fè dekouvèt la, mwen pa ka kenbe l pou kont mwen, mwen vle pataje gitaris sa ansanm avèk nou. M ap kite espas kòmantè a lib pou nou kapab kite kòmantè pa nou, di m kisa nou panse. Abòne, like. Si w fenk jwenn ak chanèl la, pa neglije. Se sèl mwayen ke w kapab ede nou avanse, se lè w bay videyo a yon like. Kite n pran ti poz, n ap tounen touswit. Gade videyo a jiska lafen pou w kapab konprann tout sa ke nou pral di yo. N'hésitez pas à liker la vidéo s'il vous plaît, et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour. Nou retounen, nou retounen ankò pou n kapab pran yon ti tan pou nou remèsye chak grenn moun ki fè chanèl Bitolyen Belizaire yon gran, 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 gran konfyans pou n kapab pote de fòmasyon, enfòmasyon, distraksyon, epi bon jan konsèy pou ou. Nou di w se sèlman sou chanèl sa w ap jwenn tout bagay sa yo. Ebyen jodi an videyo an pa lòt, jan ke n te di w nan tit lan. Tit lan se yon jenn gason ki chaje talan, chaje kapasite, k ap jwe nan legliz. E an menm tan bò kote gen ou pral wè yon batè k ap fè anpil bèl bagay. Ansanm nou vle dekouvri talan sa yo. M vle w di m èske mesye yo byen jwe oubyen èske yo mal jwe oubyen kisa yo ta dwe fè anplis. Pa bliye, envite yon zanmi w. Ou menm ki gen entènèt, kanpe bò kote yon zanmi w, ou kapab pataje l ansanm avèk li afin ke l kapab gade videyo nou pral prezante w la. Kounye a la fè sa. N ap ba w yon ti tan. Ebyen se konsa. Nou pa pral fè videyo a twò long, men touswit nou pral montre w, nou pral prezante w gitaris lan e avèk batè an, pou wè travay mesye sa yo t ap fè nan yon fèt. Mwen pa konn non mesye yo, mwen di sa deja. Mwen senpman dekouvri yo pou talan ke yo gen kapasite, mwen santi mwen pa ka rete imobil pou m pa fè lòt moun wè mesye sa yo, e trè byento n ap gen mesye sa yo sou platfòm Bitolyen Belizaire a afen ke yo menm yo kapab pale plis enpe de yo menm, kiyès yo ye, kote yo soti, kòman yo fè rive ap fè travay sa avèk gita e batri an. Nou menm se djòb nou sa pou n enfòme w de tou sa ki bon. E trè byento n ap gen yon lòt platfòm YouTube ki pral ouvè, se kote nou gen pou n envite de talan ki kache moun pa wè yo epi pou nou kapab ede yo avanse. Fè sa kounye a. Voye je w adwat, w ap wè bouton make abòne oubyen subscribe. Peze l. Asire ke ti klòch la aktive, afen ke tout videyo nou lage, YouTube kapab voye yon notifikasyon ba ou pou l di w ofisyèl la fenk lage yon videyo. Nou p ap pèdi tan, ann antre touswit anndan videyo a pou n prezante w ti kal nan mesye yo pou w kapab wè reyalite ke n ap pale a. Ann swiv ansanm avèk nou. Se gwoup la frakasen li ye. K ap chante konsa sa pou batè a. Wè jan medam yo sèlè. Pa voye je sou yo, tout gen ti kanari yo. Tout la vre. Tout pare deja la. Ale batè a, ale batè a. Mèsi. Ale gitaris mwen. Ale pastè mwen. Banm bas la, banm bas la. Yeah. Ale legliz la. Mèsi pou ou menm ki t ap swiv videyo an. Di m kisa w panse nan yon kòmantè. Pa bliye like videyo an, pataje l. Se sèl mwayen ou kapab ede nou pou n avanse pli lwen. De jou an jou, n ap chèche sa ki bon pou nou pote pou ou. Nou renmen w anpil. Senpleman n ap di w, pa bliye, Jezi ap retounen. Kit ou vle, kit ou pa vle, l ap retounen. Asèpte l. Se sèl mwayen pou sove lavi w. Tchaw! Tchenbe rèd pa moli. N ap ri ankò nan yon lòt videyo.